Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa, m ap montre nou kijan lè ou monte sou yon chanèl, ou renmen sa moun nan ap fè a, ou fin gade videyo a, ou apresye travay moun nan, kijan pou like chanèl la, kijan pou abòne e kijan pou fè kòmantè, sa w renmen a sa w pa renmen pou di e pou pataje chanèl sa. Nou prale sou YouTube. Ok, pral sou ti loup sa. Ou te ka chwazi nenpòt tit, men nou chwazi Electro Vibe Tutos. Ok, kounya, pa egzanp, nou klike sou videyo sa. Ou fin gade videyo a, ou apresye sa moun nan fè a, ou like li, w al nan ti men sa, ou fè sa, la ou like li, epi pou abòne, w al nan ekriti wouj la, ou fè sa, ou abòne, epi pou chak videyo moun sa a mete pou ka toujou wè l, menm lè se pa mwen, w ap jis ale nan ti klòch sa, w ap klike sou ti klòch la, ok, w ap mete l sou tout. Wè, li sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Ok, avèk sa, nenpòt videyo moun sa a mete, w ap toujou la pou wè l. Epi pou kòmantè a, ou prale la. Ok, w ap ekri kèlkeswa sa w vle. Pa egzanp, ou ka di nice Ok, ou ka di nice epi w voye l ale la. Sa se yon egzanp, Kenny. Se yon egzanp, jis se konsa. Epi kounye a la, si toutfwa ou bezwen pataje e videyo sa a avèk kèk moun, w al la. Ok, ou mete, ou kopye l la. Epi ou fèmen YouTube ou. Ok, ou fèmen YouTube ou. Kounye a la, si w vle voye l bay nenpòt moun sou WhatsApp, w al sou WhatsApp ou, w al sou WhatsApp, ou voye l bay nenpòt moun sou WhatsApp, ou voye l bay moun sa a sou WhatsApp, konsa. Ok, mwen kole, epi, vini. Se konsa, ou pataje lyen an, ou pran l sou YouTube, ou pote l, ou pataje l sou WhatsApp, sou kèlkeswa kote ou vle a. Se konsa ou ka like videyo, abòne, e al nan ti klòch la, mete l sou tout, epi fè kòmantè sou chanèl moun sa ke w renmen an. Ok, m swete nou konprann pwosesis la. E m ap toujou la pou m montre nou tout sa nou pa konnen, nou va kite kòmantè pou mwen, epi m va reponn aprè. Bye.